Pawòl la di manje fwi yo pou nouri kò a epi sèvi ak fèy yo kòm remèd. Pou konnen plis sou prekosyon ak prevansyon pou kenbe kò a djanm, an bòn sante, n ap envite w swiv Kozman sou lasante, yon segman edikasyon ak enfòmasyon ak Doktè Legrand sou Tele Louranj. Timoun, jenn kou granmoun, branche Tele Louranj paske sante w se trezò w. Se toujou yon plezi pou nou kap antre lakay ou avèk segman ke w renmen anpil lan, paske gen anpil enfòmasyon ki vin jwenn ou, kozman sou lasante, e Doktè Legrand deja prè la. Doktè Legrand, nou kontan, se toujou yon plezi, telespektatè yo toujou kontan pase moman sa avèk nou. Se kijan ke w ye, kijan fanmiy lan ye? Bon, avèk Jezi tout moun byen, m ta swete bò kote paw tout bagay anfòm, e jiskaprezan nou gen dwa di w se yon ekstansyon, se yon ekstansyon de honeymoon, paske tout sa madanm nan di m di wi cheri, pou m kapab la, pou tout bagay kapab rete anpè, e tout timoun anpè, e ositou m te bezwen li, m te bezwen li, e yon ti bagay ke youn nan bagay ke chak timoun yo, ke timoun yo te sipoze kapab fè, ou konprann? So lè w pran mo kovid, kovid oubyen kowona, ou konprann, youn nan ti jwèt ke ou fè avèk timoun yo, fè yo chita, ou konprann, e fè yo chita, apre sa ke, m pa konn si w kapab wè papye sa. Ou mèt kite l la. Ou konprann? Fè yo chita, apre sa ke mande ke pou yo ekri, ou konprann, pou yo ekri yon mo, la ki donk ke, de kisa kowona, de kowona oubyen kovid 19 nan, li vle di. Donk, m te di tifi m nan, ke, wè, si w byen ekri l, m ap, la ki donk ke, m ap make l nan papye a. Ok, m ap montre l nan televizyon an. Kòm li te di li menm, pou kovid la, li te di konsa ke, pou C a, li di, can't take it anymore, daddy. O a, li make oftentimes we hear, though I walk through the valley, in the, e pou V a, li make in the valley of the shadow of death. Pou I a, li make it is a reminder that God is in control of the situation. Pou D a, li make do not try and push ahead, although the situation is hopeless, God is in charge. Bon, e se bravo sèlman m ta ka bat wi la, m panse ke telespektatè yo pa pran, e n ap rasire nou nan pwochen show an pou nou gen an gwo plan e sou ekran an, e paske m panse gen anpil bagay ki di la a, e lè ke l itilize chak lèt yo e pou dekri, e gen sa ki di la nan e atravè tèks pitit ou ekri, se sa anpil timoun ap viv. E gen timoun ki gen tonbe nan depresyon, e m panse ke nan yon pwochèn emisyon, n ap gen pou n pale sou sa bokou plis. Nou te kòmanse pale sou sa. E donk nou kontan anpil. E se Jeddah? Wi, se Jeddah. Se sa. Men li di, pa montre figi m non. Donk, se youn nan bagay ke jan w di a, sa se yon show ki rezève pou yon pwochèn fwa, paske nou bezwen ke pou n kapab konnen, paske e pa sèlman nan televizyon, gen tout kalite de ti jwèt ke w kapab fè avèk timoun nan. Timoun yo. Konprann? E ou sonje ke depi lè n te lekòl tou, se sa ke, e nan lang pa nou, se sa yo rele, lè w te lekòl, pou fè akwostich. Lontan ou pa t bezwen gen yon bèl machin pou te gen yon mennaj. Depi w kapab pran non tifi a, ou fè yon powèm avèk chak lèt ki genyen l, ou lonje l ba li, ou konnen ke otomatikman, ou konprann, sa, nan korespondans, l ap vin zanmi w. M santi se yon ekspè k ap pale. Madanm mwen ap tande w wi, papa. Se byen, Doktè Legrand, nou toujou kontan ke w avèk nou, sitou pou prezante kozman sou lasante. Mèsi pou sakrifis ke w fè nan moman sa a, nan kriz sa a ke n ap travèse. Men, de nos jours, nou bezwen ekspètiz ou bokou plis, pourvu ke viris sa a ap bay pwoblèm e genyen etap ki pral rive vrèman etan ke yon famasyen, yon famasyen lisansye, yon ekspè nan domèn famakoloji. E tout moun konnen, m pa bezwen ajoute bokou plis nan sans sa a, men se kijan ou kapab eksplike nou nan kesyon dwòg, kòm yon ekspè, se kijan ou kap eksplike nou ki etap ki genyen pou pran avan menm yon dwòg vini sou mache an, sètadi medsen k ap preskri li, ou di mwens moun nan k al nan famasi pou pran l, m pa konn si m byen di. Etan ke yon ekspè nan domèn nan, kisa w kab di n nan sans sa a? Bon, anvan ke yon, se yon bèl kesyon paske youn nan bagay ke ki genyen, gen moun ki panse ke yon medikaman se yon jou a yon lòt ke l fèt. Ou konprann? Gen dwa, gen dwa, ou gen dwa jwenn yon medikaman ki ajoute sou yon lòt medikaman ki te deja fèt, yo pran l pou yo etidye l. Men, an jeneral, lè yon medikaman ap fenk pou pral rantre sur le marché a, li menm pa sèlman au point de vue de research and finding, pou kapab twouve e pou yo kapab fè rechèch sou li. Apre sa, fò kapab konseptyalize ki fòm, an ki fòm de medikaman ke li vini au point de vue chimique, au point de vue chimique. Apre sa, li menm, ou pral rantre nan rechèch preliminè, nan sa nou rele preclinical research. Apre sa tou, apre sa tou, ou antre nan research clinical. Se nan pati sa yo, chak sa yo gen faz yo, e chak sa yo gen kouman ke, pa sèlman pou teste drug la nan laboratwa, apre sa ou gen pou teste l nan animal, apre sa ou gen pou teste l nan imen. M kwè ke nou gen pou nou pale de sa, ke, e au point de vue de sa, lè w tande ke, lè w tande ke anpil moun ap di w, anpil moun ap di w konsa ke, e poukisa ke on seri de medikaman, la ke non ke, kouman pou yo teste medikaman. E se nan sa ke nou gen, la ke non ke, trè pwochènman, w ap wè, w konprann, e m kwè ke nou gen pou nou pale de sa, kote ke medikaman li menm, kote ke lè l teste a, w konprann, pou ki rezon, w konprann, ke tout tès sa yo merite avan ke l arive nan faz kote ke li kapab apwouve pa FDA. M kontan, m kontan rale sa ou fè pou nou paske, donk gen plizyè etap, paske anpil fwa ou tande moun ap pale yo di pa pran vaksen, men vaksen pa jis sòti konsa, se sa k fè nan nouvèl ou tande yo prevwa 15 a 18 mwa pou sa fèt, sa vle di pou arive gen yon vaksen. Men doktè, se kisa yon vaksen ye menm? Paske nou itilize tèm lan toutan, men lè n pale de vaksen, kisa sa vle di? Kisa sa yon vaksen ye? M konnen ke lè n timoun, nou san dout ka sonje nou pran kèk vaksen, men dèfwa ou pa poze kesyon pou di, men kisa sa ye? Èske se jis yon medikaman konsa ou pran epi, di nou enpe de sa. Bon, vaksen an li menm, wòl, vaksen an kisa l ye? Vaksen an se yon sibstans chimik. Wòl ke li ye li menm li la, se pou l kapab estimile immune system ou, pou l kapab pwodui dè antikò, sa nou rele antibody a, pou l kapab pwodui dè antikò. Ou konprann, otomatikman, tretman sa ki vin koze ke li pèmèt ke kò a, on ti jan vin pi strong, li fè kò a vin pi fò, kote ke li kapab konbat avèk enfeksyon an, enfeksyon an ki derive de viris la, ki derive de viris la, oubyen de mikwòb la, se de bakteri, de bakteri a. Ki wòl ke l jwe li menm? Se imite ke li eseye imite l, apre sa pou l kanpe an fòs. Jan w wè ap tande y ap pale w de viris sa ki gen kounye a, se lè l rantre anndan kò w, se eseye l ap eseye ke imite, w konprann, pou l ap eseye mimike oubyen imite, w konprann, jan ke sistèm ou travay pou l kole ladan l. Se prèske menm jan w ta kapab di nan Labib, vaksen an li menm, se menm jan ke si w ale, e se menm jan ke si w ale nan, si ke w ale nan Jak 4 vèsè 7, w konprann? Résistez le diable et il fuira. Vaksen an li menm se sa l fè, li kanpe avèk. Dòk la, genlè se preche w ap preche wi. Oh! Paske mwen antre avè m la nan Jak 4 vèsè 7. Non, ok, pa di sa fò, pa di, pa kite Bishop Sam tande w, paske m pa bezwen konpetisyon. Li pa bezwen konpetisyon. Non, jan l di w la, résistez, résistez au diable et il fuira. Donk, vaksen an se sa l fè. Li reziste, apre sa ke vaksen an, ok, otomatikman, viris la vini, li pa gen fòs ankò, li pa gen fòs pou l kapab rete, sa l fè, li vin otomatikman, immune system ou vin monte, se sa k fè w tande konsa ke moun nan te pozitif, apre otomatikman, li vin rete, li vin negatif, san ke l pa bezwen al kay doktè. Li senpleman rete de lwen kote sa. Se menm jan w tande ke gen moun ki asentomatik, moun yo gen viris la ki pa gen anyen sou yo. Sa k pase, se anndan yo ki gen immune system nan k ap konbat li. Se sa, se sa. Donk, anfèt, men se kijan vaksen an travay? Alò, ou ban m yon ide deja, wi, la. Men, èske yon vaksen li travay menm jan avèk yon lòt medikaman ke w pran, ou santi yon doulè, yon bagay kèlkonk, oubyen èske gen kèk bagay karakteristik a vaksen an ki fè ke lè w pran vaksen an, li pèmèt ke immune system ou vin pi solid, vin pi djanm, epi viris la li menm li oblije bese vwal li? Bon, se e kòmsi ke ou bat tanbou an desann li, paske se pi bèl eksplikasyon, ni nan repons ni nan eksplikasyon an, se egzakteman sa ke jan ke on vaksin travay. Wòl vaksin nan li menm, konprann, se li rantre anndan kò w, se wòl li, premye bagay ke l fè, se rekonèt e konbat. Si n ap pale de, m kwè ke se kòmsi ke an tèm de, an tèm militè, ou ta kapab di konsa ke se yon sòt de special force, oubyen ou ta gen dwa di se CIMO, nèg tou an nwa yo. Konprann, se rekonèt avèk konbat. Wòl li se sa l fè, li entwodui yon seri de molekil anndan sistèm ou, ki trigger, ki fòse ke yon repons iminitè ki kanpe an fòm kontre tout sa ki gen pou rantre. Si ke nou pran pa egzanp, si ke nou pran pa egzanp, kote ke ou sonje ke nou tout, yo ba nou vaksen ki rele BCG, kote ke, depi lè nou te piti, se sa k fè lè nou rantre Ozetazini, menm si lè w al fè yon tès, lè w al fè yon tès o pwen de vi, o pwen de vi de TB, y ap panse li parèt pozitif, men non, se paske nou genyen antikò la, live viris la anndan nou, ki la ki pou konbat nenpòt lòt ti viris, nenpòt, e pa nenpòt viris non, nenpòt viris o pwen de vi de TB, o pwen de vi de nemoni ki t ap eseye rantre anndan nou. Se menm jan, se menm jan, ke non, ke kòm, m pa konn si e pik mwen ki sou mwen aswè a, men m pa vle pou, m pa vle ke pou di konsa ke m ap eseye pastè. Ou ta gen dwa rantre, se menm jan, si w antre nan Ak 19, l ap di w, Non, avez-vous reçu l'Esprit Saint? Se menm jan, èske w pran vaksen an deja? Lè viris la rantre anndan w, l ap mande w, èske w pran vaksen an deja? Men si w deja aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Si w deja aksepte Jezi, se egzakteman sa. Donk sa vle di, Jodi a nou gen lè preche w vle preche wi. Non mwen se pre. Se sa n ap raple telespektatè yo, e se toujou konsa, e kote ke nan kozman sou lasante, non sèlman w aprann, men nou wè fè efò pou nou kab kreye yon atmosfè de jwa, paske nou konnen w ap travèse yon moman difisil. Pa bliye w ap swiv kozman sou lasante avèk Doktè Legrand. Lè nou retounen, nou pral fon ti pale la pou n kab konnen, men Vaksen yo, èske yo fèt pou yon tip de viris an patikilye? Ki tip de viris menm yon vaksen k ap konbat? Lè nou retounen se sa ke nou pral mande Doktè Legrand, li va adrese kesyon sa pou nou. W ap swiv kozman sou lasante. N ap tounen. Non pa m se Roubensdor, yon atis evanjelik, mwen la pou m di w m pa gade lòt tele nan kanton an, se Tele Louwanj. Pa gen pase l nan kanton an. Tele Louwanj li tout kote, tout sit sosyal yo, li nan YouTube, li nan Facebook, li nan Twitter, li nan Instagram. M ap di w download app Tele Louwanj lan. Tele Louwanj pa gen pase yo. Pa bliye, Tele Louwanj se tele pa nou, se li k nan kanton an, se li k pi bon. Télé Louange, c'est la louange au max. A wi, nou retounen, e jan ke nou te di l lan, kesyon ke nou gen nan lè a, e Doktè Legrand, yon lòt fwa, e mèsi. E nou te kòmanse, e alò nou t ap fè tranzisyon avèk yon kesyon, se ki tip de viris ke yon vaksen kab konbat? E paske nou sot di nou la a, genyen, nou pale de BCG pou tibèkiloz, e gen lòt vaksen ke nou te pran. Èske nou te gen vaksen pou saranpyon, m pa sonje, e pou lawoujòl? E donk m panse ke te gen anpil lòt vaksen ki te kontrekare lòt maladi ke nou te fè fas avèk yo, lòt viris ke nou te konn fè fas avèk yo. Men se ki tip de viris menm vaksen, yon vaksen ka konbat? Bon, e se yon bèl kesyon paske youn nan bagay ke ki gen, lè w ap pale de tip de viris la, e o pwen de vi de viroloji, la ke donk chaje viris, non, ke moun ki gen sou latè. Se jwenn, se detèmine, se lè ke toutan l poko parèt, ou poko kapab etidye l. Ou konprann? Ou poko kapab etidye l. E se sa k fè ke ki genyen, ou chonje lè ke, lè, ou chonje ke lè nou te piti, lè nou te piti, pa sèlman te genyen, jan w di a, te gen lawoujòl, te gen malmouton, ou konprann, gen zona, ou konprann, gen zona, gen chicken pox, gen lafyèv jòn, gen lafyèv jòn, ou konprann, tout sa yo, tout sa yo nèt, ou konprann, tout sa se yon seri de viris ki genyen. Men, kounye a la, tout sa yo, se de viris, men sa yo daprè rechèch, daprè etid ki genyen, ou jwenn Konprann jan ke m di w konsa ke yo te ba nou l lan. Men valè moun ki te mouri. Valè moun ki te mouri. M la nan Filadèlfi, nan Legionnaire disease. Konprann? Gen anpil moun ki te mouri akoz de potko gen tretman. E nan menm konsa lè ap pale de, lè n ap pale de tretman, non, tretman pou viris la, tretman pou viris sa yo, pafwa, youn nan pwen esansyèl ki genyen, sa ke nou rele au point de vue de paradoxical treatment, on vaksen ta gen dwa kreye pou yon lòt maladi, men sepandan ke, konprann, li gen, au point de vue mikwobyoloji, li gen menm fòm, konprann, jenetikman palan, li vin gen prèske menm fòm avèk viris ke, nouvo viris ki genyen an. Sa sèlman se on chanjman senpleman ki bezwen ke pou fèt. Si ke nou pran pa egzanp, konprann, lè ke si, lè ke sida te fenk vini, konprann, kisa oubyen ke Ebola, konprann, pou sida, yo te itilize medikaman ki rele Eziti. Eziti, se li ki t ap fè tout sa. Men pou le moman, men e pa li menm k alamòd ankò, paske li te la pou l te, li te la pou l te rekonèt e konbat. E pa pou te tiye non, pou l te ka bay moun nan yon souf. Se menm jan sa tou, ou wè ke ou wè ke ou wè ke konnya, ke ou wè nouvo medikaman ki rele Remdesivir, sa se la ke non ke se e se li menm, se pou Ebola ke medikaman sa te fèt. Konprann? Medikaman sa te fèt. E nan se dènye tan, ou wè ke yo di w konsa ke li kapab redwi, li kapab redwi to la ke non, to de de ospitalizasyon on moun de 15 jou, de 15 jou, non, e de 15 jou a 10 jou. Sa vle di ke se yon bagay ki trè pwomèt e menm Leta rekonèt sa, yo bay, yo bay moun nan, yo bay otorizasyon nan emergency pou yo pou yo itilize l. E se li menm ke y ap y ap etidye pou yo wè ke kouman yo te kapab trike l on ti jan pou yo pou yo vin fè l sèvi pou covid, non, pou kowona. Ah wi, ah ok, ba se bèl bèl nouvèl la. Nou konnen gen dè milye de rechèch k ap fèt e nou t ap swiv sou RFI dènyèman. Nou konnen gen anpil travay k ap fèt pou wè nan kèl mezi ke yo ka jwenn yon solisyon. Men Doktè Legrand, se ki opinyon w an rapò a anpil moun k ap revòlte, ou tande sa anpil kote, e nan yonn nan etap, ou te fè yon ti touche sa lejèman, yonn nan etap ki genyen nan kesyon rechèch ki fèt pou vaksen yo, se ke fò yo fè esè. E anpil fwa, esè sa yo fè yo sou bèt, e sou animal, e nou konnen gen anpil moun ki kont sa. Donk, dapre eksperyans sa yo ki fèt sou animal yo, donk gen moun ki wè sa de movè èy. Men ou menm, ki opinyon w de sa? O pwen de vi, o pwen de vi syantis, se youn nan bagay ke ki genyen, ke pafwa, konprann ke, e premye bagay ke pou nou kapab eksplike, gen on relasyon antre, antre lòm, antre imen an avèk animal la. Gon relasyon ki trè pwòch o pwen de vi de DNA. DNA a se deoxyribonucleic acid. Ki wòl ke, ki wòl ke ki genyen Doktè, antre ou di, ou di yon gwo, gwo mo la, wi. Ok, non, se DNA. Wi, wi, se DNA. DNA a, se li menm, se li menm ke, se abrevyasyon an, paske mo a long. Alò, se sa nou di an fransè ki ADN nan? ADN nan, ADN nan, ADN nan se li menm ki DNA an anglè. Ou konprann? Sa se sou jwe bòlèt ou gen dwa bay revè a. Ou konprann? Men, se, men tout non an, se deoksi, se deoksi ribonucleic acid. Ou konprann? E li menm, se li menm, se li menm ke, e se li menm ke ou kapab detèmine si moun nan pran kout pitit. Ou konprann? Lè ou voye moun nan al fè ADN nan. Ou konprann? Donk se sa ke pafwa ke, ke ou wè, konprann ke, yo di konsa ke, e nan jan sa, ke ou kapab wè yon seri de animal. Paske sòt de animal ke ki DNA l prè avèk lòm, pa egzanp, lè nou pran chenpanze, konprann, chenpanze, li a 80 pousan. Li a 80 pousan. Gorila li menm, li a 75 pousan. Monkey a li menm, li a 80, li a 87, 87 e 88 pousan. Men youn nan bagay ke ki genyen, sourit, chen, poul, yo menm, yo a 80, 88, 80, entre 70 et 85%. Yo pre nou konsa? Wi, se, kouman fè nou renmen poul? Wi, yo pre anpil. Donk, wòl ki genyen an, gen anpil moun ki toujou panse ke lè ke yo fè, yo fè on ekspe, y ap fè on eksperimante, y ap eksperimante yon medikaman sou yon animal, lè l rive nan faz animal la, gen moun ki pa vle, lè y ap pale de animal rights. Men nan menm jan sa, si yo pa fè l sou animal la, entre guillemets, se swa yo fè l sou animal la. Ou pa bezwen di plis. E gon lòt faz ke yo pa make nan liv la. Si yo pa fè l sou animal la, se sou ou y al fè l nan tyè mond. Se sou pòv la oubyen sou an Afrik oubyen an Ayiti ke l oblije l al fèt. Kòm nou pa kòm nou pa rantre nan politik, men youn nan bagay ke ki genyen, ou konprann? So, lè ke li fèt sou animal la, se pou kapab gade, paske li tèlman prè avèk nou menm, se pou kapab gade ke nan dòz ke yo ba l la, ke kouman efè segondè la, ki efè segondè ke li pwodui, ki reyaksyon advès ke li pwodui, e osi tou a ki sòt de kontra-endikasyon ke ki genyen lè yo pran, lè yo pran, lè yo pran, e lè yo pran on chen nòmal, oubyen on chen ki soufri kè, oubyen on chen ki gen, ki soufri atansyon, oubyen ke pafwa yo enjekte, yo enjekte 10 fwa doz la, tout pandan ke yo gen yon antidot. Yo gen yon antidot pou si yon bagay ta rive animal la, pou yo gentan ba li l, pou anyen pa rive l. Men tout pandan sa, ke y ap swiv li nan laboratwa. Donk se wòl sa ki vin genyen an, e tout sa sipoze pwodui nan faz klinikal, jan ke nou t ap pale a, lè medikaman pwodui, anvan ke pou y al teste l nan imen. Gen faz, gen dwòg ke ki pase, konprann, faz sa, e gen moun menm ki bay tèt yo a syans, ke yo mande pou syans itilize yo kòm rechèch, ki pèmèt ke yo bypass animal la, yo itilize dirèkteman nan moun sa yo. Se sa k fè ke pafwa w ap gade yon papye oubyen nan yon jounal, ou wè yo di w konsa ke y ap ofri 600 dola oubyen 800 dola, yo gon study ke y ap fè, yo bezwen pou yo ba w yon dwòg pandan tout tan sa. E pandan menm dwòg sa, pandan ke y ap bay la, m pa konnen ke si le tan nou pèmèt, nan 2 minit, m mèt kontinye pale? Wi, wi, e m kap di la, konvèsasyon an tèlman gou, se sa k fè m pa di anyen. E ou menm pale de kesyon ADN nan kout pitit ki se yon bagay fò n fè yon ti pale sou li pou n wè enpòtans ke sa gen. Wi, doktè, an nou kontinye. Donk, se egzakteman sa, nan pwen kote ke, nan, kote ke ou kapab wè, lè ke yo fè, lè ke yo fè study a, lè ke yo fè etid la, konprann, se pou kapab detèmine, e gen menm moun menm ou wè ke yo ba yo, konprann, yo ba yo, yo ba w sa yo rele yon stipends, yo peye w. E nan menm jan sa tou, e pa tout moun, e pa tout moun yo bay menm dwòg la, paske gen moun ke yo bay dwòg la, e gen moun yo bay plasibo. Konprann? E se nan konsa ke, an nou pran pa egzanp, nou pa pale de vaksen, men an jeneral, medikaman ki te rele Viagra, li menm, li pa t fèt pou ereksyon. Se yon medikaman ki te fèt pou pwoblèm, pou moun ki te gen pwoblèm kè, kè yo pa t kapab bat fò. Konprann? Men lè ke nan rechèch ke y al fè, lè y ap mande moun yo nan landemen, konprann? Nan tout sit, nan tout klinik, dan lemond ke yo mande moun yo, kisa ke ki w genyen? Moun nan di w konsa ke, pa sèlman ke li kapab monte eskalye san ke li pa fatige, men li pa ka dòmi sou vant. Li pa ka dòmi sou vant paske li devlope yon ereksyon pèpetyèl. Pèpetyèl menm? Donk, well, ou kapab di sa, paske si ke w pa t gen anyen menm, si ke w pa t gen anyen menm, apre w vin gon, ou gon siy de vi, otomatikman kè w vin kontan. Donk, kisa ke, nan menm jan etid la ap fèt la, biznis se biznis. Yo di w o pwen de, olye de ke pou yo ta mete l pou ke, kòm gen plis moun ki gen pwoblèm la ke nan ereksyon, yo chanje l pou ereksyon. Donk, se pwoblèm sa k vin genyen an, kote ke yon moun kounye a ke ou gen pwoblèm ereksyon, men w pa gen pwoblèm kè. Kounye a, w al pran yon medikaman ke li menm, ke efè segondè medikaman an, se ereksyon. So moun nan pran medikaman pou efè segondè la, li pa pran l pou, e la ke non, de fè, the intended effect. An dotre, bon, pou m pa pèdi moun, an dotre tèm, se menm jan lè w pran Benadryl. Benadryl se pou alèji. Men gen anpil moun ki pran Benadryl la paske l pa ka dòmi. Ensomni. Pou moun ki gen ensomni, anpil moun konsome Benadryl, se vre. Yes, e ensomni, e Benadryl la li menm, e sa l koze, se dòmi l fè nan je w, dòmi l fè nan je w la, se yon efè segondè ke l pote. So moun nan li menm li pran l pou efè segondè la, li pran l pou efè segondè la menm lè l pa gen alèji. Se sa. Doktè, m panse ke ou wè, e pwen sa ke w touche an, m pa vle kenbe w pou twò long, pou twò lontan. E fò nou fè yon show pou n pale de sa. E paske m konnen anpil moun ki konsome, espesyalman Benadryl lan, e pou konbat ensomni. E donk, kesyon nou va genyen, e èske se yon pratik ki bon pou moun e fè? E kijan ou wè sa? M konnen ke w ap ka ba nou sa sou de ti chèz. Donk, m konnen tan ap avanse seryezman, nou kontan anpil e eklèsisman ke w pote pou nou sou kesyon vaksen an, e sitou nan etap ki dwe pran yo, e sa fè nou vrèman kontan pou nou aprann sa, e nou kwè ke telespektatè yo aprann anpil. Nou pa konn si gen yon bagay ke w vle ajoute pou nou nan sans sa a, paske nou tande anpil moun ap revòlte, donk yo pral itilize, e tiye bèt yo, e lè yo pral eksperimante vaksen sou yo. Nou kontan anpil ke w eksplike nou sa, se yon nesesite, e donk, Nou ta prefere se animal ke yo itilize ke nou menm. Donk, m panse pa gen lòt jan ke w te ka eksplike nou sa, nou vrèman kontan. M pa konn si gen yon bagay ke w vle ajoute jodi an. Non, e la ke jodi a ou pran chwa nan men mwen, m pa gen okenn bagay ankò ke m kapab ajoute. Men Doktè Legrand, avan menm ou pati, e nou konnen ke nou resevwa apèl, nou resevwa tèks, dèfwa, e nou konnen nou wè famasi lakay ankò e fème. Men se kijan zanmi nou yo, telespektatè nou yo, ki gen bezwen medikaman, konpozisyon ke w genyen, ki ede nan kesyon imin sistèm e otre. Fò w fè nou yon ti rapèl kijan yo kap jwenn medikaman, èske yo kap rele pou pran yon randevou, sa ekstrèmman enpòtan. Jan n te di l semèn pase an, te gen yon zanmi depi Filadèlfi ki te rele poze kesyon an rapò a kijan yo kap gen aksè a medikaman natirèl yo. Bon, se toujou menm jan e nou remèsye w anpil paske e se yon pwen anpil moun, lè mwen tcheke, lè mwen tcheke nimewo telefòn famasi a, mwen jwenn anpil moun kite mesaj sou menm sa. Donk, moun, kounye a la, si yon moun ta bezwen rele, ou kapab rele nan nimewo sa ki parèt nan ekran an, nan 857 312 79 28. Kèlkeswa de kote w ye, nou kapab pran dosye a, apre sa ke nou voye medikaman pa mail order ba ou. Si ke w ap viv nan Massachusetts, nan Boston, nou kapab pran randevou avè w lè w bezwen medikaman, n al tann ou nan famasi a. Men n ap ouvè lè gouvènè a, an nou eseye, an eseye ret tann lwa a. Lè gouvènè a di li oke, tout bagay ka ouvè, lè sa na ouvè pa an kachèt, na ouvè pou tout bon, e nou konnen lè sa, tout moun jan ke yo di w la, no mask, no come. W ap mete mas ou, fò w mete gan nan men w, e kontinye lave men w. Konprann? E menm jan yo di w la konsa ke mache tou sove a, tout, e menm jan avèk maladi sa, Mache kòmsi ke moun k avè w la te malad, moun ki bò kote w la, li malad. So, pre, pran anpil atansyon e anpil prekosyon. E gade distans lan, si w pa vle 6 pye, si w pa vle 6 pye de distans lan, w ap 6 pye anba tè. Nou pa ta renmen rive la. Doktè Legrand, mèsi anpil. N ap raple ou menm k ap swiv, nou te gen avèk nou nan kad Kozman sou lasante, Doktè Legrand, n ap ankouraje w fè kontak avèk Doktè Legrand o 857 312 79 28, 857 312 79 28, e se konsa w kap fè kontak avèk li pou w kap plase kòmand pou medikaman natirèl ke w ta va bezwen oubyen konsèy nan sans sa a, 857 312 79 28. Non pa m se Baudy Omicil, randevou semèn pwochèn pou yon lòt segman konsa, segman Kozman sou lasante avèk Doktè Legrand. Mèsi. Ou sot swiv Kozman sou lasante ak Doktè Legrand. Pase vizite l nan 504 River Street, Mattapan, oswa ba li yon kout fil nan 617 296 22 66.